Lòske kounye a yo rive anwo a, anbyans lan bèl, mizik la cho, tout moun ap danse. Moun pa wè moun, moun pa konn moun. Kounye a sa ka bay medam yo, mete medam yo bris. Se bagay militè nan tan lontan 71, 70. Depi yon nèg sòti nan, w ale nan sant pou akademi, pou lamarin, pou lapolis, yo ba w bris. Yo plake w nan panno a, vant ou vin plat, prèske kole a do w. Ou vin sòti dwat. Yo bay medam yo bris. Medam yo menm san kilòt. Nèg yo menm foure sereng. Gwo sereng, ti sereng, sereng byen chaje, sereng a mwatye, y ap bay piki. E yo bay piki a tout jan, nan bouch, nan bouboun e nan dèyè. Medam yo menm kontan y ap griyen dan. Mesye yo menm menm ekip vakabon yo, y al yo pran wòch, y al frape kano yo ak wòch. Y al frape nan pa pòt Desalin, Petyon, Janjak Desalin, Lewa Anri Kristòf. Y al frape nan pòt nèg yo. Sèt, nèg yo mouri depi lontan, se vre. Men espri malen an, li toujou la. Sitadèl la, se pa yon kote pou moun al pran plezi. E lè w gade kapòt fè mikalaw, e tout kapòt yo chaje. Nèg yo pwofite plen bòn medam yo, medam yo pa vle gwòs. Men yo bliye sa k rele fibwòm. Yo bliye sa k rele fos kouch. Yo bliye sa k rele enfeksyon. Sa bliye sa ki rele sifilis. Sa ki rele maladi ki rele gonore. Ki gen yon pi jòn, li lakòl, li santi ke medam yo konn bay nan bouboun yo. E mesye yo menm yo konn gen enfeksyon an tou. Malgre y ap pran penisilin penvinke. Men elas. Men ki sa e ki konsekans ki kache pou moun sa yo ki soti an vi a? Men gon pòsyon de moun ki sòti an vi. Y ap di a mwen menm pa ladann, mwen m pa gen anyen. E vre, ou pa gen anyen, ou sòti an vi. Men ou mèt tann pa w. Konsekans pa w la dèyè, l ap vini. Men ki sa ki sere pou moun sa yo egzakteman? Antanke yon dwayen ki wè pi lwen pase nou nan mistik la. Mwen m sa mwen pou moun sa ki t ale anwo a. Se pa al limen balèn devan legliz katolik, se pa mache kay bòkò, se pa al monte anwo a, al limen balèn pou mande padon. Non! Tann pa w. Sitirè pi rèd pase vòlè. W ap mache ak vòlè, vòlè w ye. W ap mache ak landjèz, landjèz ou ye. Alò, malgre moun sa yo menm yo soti an vi, donk nan ensidan sa ki te pase a, alò pral gen yon bagay ki pral rive yo kanmenm? Depi se moun. Bon men sa pi bèl la, ou pa wè gon chofè k vin chache mò yo, machin chofè a chavire, 4 kawoutchou anlè. Sa k koz sa? Sen an k ap kale yo. Vanjans. Gen yon sen nan Sitadèl? Lè m di sen an, espri yo k ap kale yo anndan an. Ah, ok, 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 ok. Les vétérans. Yo pa kontan ki dwa w. Moun an fin mò ap vin chache kadav la. Zonbi sa yo e pa moun k ap vin pran yo. Dyab la tou pran l manje yo. Dyab la tou manje zonbi sa yo. Y ale. Men kounye a e moun sa yo ki soti an vi a, donk yo pral mouri tou? Non, moun ki soti an vi yo, yo pral tann pa yo, gon jijman kanmenm. Inosan sòti koupab, temwen peye po kase. Inosan soti koupab, temwen peye po kase. Sa vle di gen anpil moun ki mouri, yo pa t anndan, yo pa t nan seremoni an, men yo te anndan. E moun ki te la t ap gade, dan yo t ap griyen, yo t ap danse, yo te kontan. Nou ta renmen poze yon ti kesyon trè pèsonèl, donk nou pa konnen èske. Ou mèt poze l. Alò, nou ta renmen konnen, donk, kòman ou fè konnen tout bagay sa yo, paske ou pa te, ou pa te la, ou pa t la kòm temwen. M ale Okap yon sèl fwa. M te pase devan tout ewo yo, m te pale avèk yo tout. Pale wi. E yo te reponn mwen. Sèt, Dwayen Robert Etienne, an chè, an san, an os, li pa t la. Men lè jeni, le rwa Danbala, la rèn dèzo, Ogou Feray, Sen Jak Majè, Sen Filome, Ti Jan, yo kominike l, tout bagay. Alò, ki espri ki dèyè sa menm? Kriminèl? Sa se espri kriminèl. Derespekte nèg yo fè. Kote majistra Okap la? Menm Kote siveyans Sitadèl la? Kote gid yo? Majistra se pa lajan sèlman pou wè. Kounye a ou sezi men w nan machwè, tèt ou cho, tankou yon vè lanp. Men w mèt tann pa w. Lanati pral pale avè w. Sa di menm majistra a tou, donk. Wi, li ladan l paske li dakò pou l pran lajan an. Men l pa dakò pou l mete lòd nan dezòd. Èske Bondye pa ta pa ka di yon mo nan sa? Sa se bagay dyabolik k ap pale la, e pa fè bagay legliz. Se nan legliz Bondye te kale Ofni e Fine, pitit Eli k ap fè dezòd anndan tanp lan. E pa sa a? A Jerizalèm, Ozetazini, gon nonm ki t ale ann Izrayèl, l al pran san, l al ak yon kouto, li grate ti san Jezi t atè sou yon wòch, li mouri. Mouri, wi. Sur le champ l mouri. Men nou ta renmen poze yon ti kesyon. E nan Festikolo, donk ou fè konprann ke donk se yon bagay mistik. E vin jwenn ansanm avèk fèt ki t ap fèt Sitadèl lan, swit a Festikolo, kote ke yo t ap danse, vibe anndan an, e malè rive yo. Èske fèt dirèkteman se yon bagay mistik? Depi se bagay patwonal, mistik. Au Trou du Nord, les jeudis, mistik. Grande Rivière du Nord, mistik. Vallière, mistik. Karis, mistik. Kaboti, mistik. Èske Bodmè a tou, lè y ap fè l se yon. Mistik. Te gon dyaspora ki fin danse, ki vin fè demand li nan pye Sent Filomiz, li pran yon fanm l al nan bal anwa, l al danse bal. An retounan, misye kankrannen. Misye woule nan sab la, pou lè se l kage l tou rèd. Bagay mistik sa yo moun pa jwe avèk yo. Men talè bab, ki, m ta renmen konnen ki lwa egzakteman ki pa fè moun abi, ki pa tiye moun? Hein? Ki lwa ki pa tiye moun? Lwa pa tiye moun non, e ou ki tiye tèt ou wi. Men se pa ou k al fè seremoni pou tiye tèt ou. Non, se ou k al ou dezobeyi. W al fè yon bagay ou pa t dwe fè. Alò kounye a tout moun sa yo ki mouri Sitadèl la, donk yo pral, zonbi ap rete Sitadèl? Wi, ou deja konnen espri yo ap rete, ap pran yo. Men tankou p ap gen pwosesis tankou leve nan yo, kèlkonk. Non monchè, dyab la deja pran l al avèk yo. Se kò a ki la a. Alo, kò a ki la a. Kounye a, kounye a w pral wè anpil nan yo, yo pral chache konnen kote dwayen Robert Etienne rete nan Wanament. Yo vin kote l. Si yo pa ka vini, y ap voye paran yo. Anpil nan jèn yo pral fou. Anpil nan yo p ap ka al nan egzamen ofisyèl ankò, ni nan nevyèm, ni nan reto, ni nan filo. E sa k pral nan fakilte ane pwochèn, yo pa ladan l. Sa k vle fè pitit, yo pa ladan l. Paske gen yon revanch ki pral tire. E tout moun ki te monte anwo a, depi yo pa t anndan an, menm si w pa t anndan an, depi w te monte mòn nan, ou mèt tann santans pa w, w ap frape kanmenm. Men talè, di nou non kisa ki kache Sitadèl menm? Se la ke jeni yo, les vétérans, les vétérans, se la fè tout bagay yo. Men nou ta renmen konnen, èske chak lye istorik an Ayiti, donk, genyen move zespri ki abite nan yo? Wi! Pa sèlman chak lye. Menm nan abitasyon ou gen, ou pran abitasyon ou vann ni. Manman w kite yon tè pou ou, pou w viv, ou pran tè a ou vann ni. Ou mèt tann pa w. Ou p ap janm ka gen lajan nan men w. Mezanmi anpil anpil koze wi anpil koze wi. E gen yon moun ki di granmoun sa la pou radote sèlman nou tout moun wanament nou se malfektè. Nan yon kòmantè wi e Jean Gilles Wilfrid. Li di granmoun sa la sèlman pou radote e nou tout moun wanament se malfektè. Kisa w konprann de sa bab? Ou mèt di sa w vle avèk bouch ou Jean Gilles, ke granmoun sa se yon malfektè la pou l radote. Se paske ou pa gen respè pou les vieux taillards. Ou pa gen respè pou les adultes. Ou pa gen respè pou les élus. Manman w pa t ba w fòmasyon pou respekte moun. Ou konprann paske w nan peyi etranje anyen pa ka rive w. Gade monchè, antre nan koki w tande nèg. Lè w pa konn moun pa pale mal de moun nan. Alò egzakteman nou pral fè ti eseye e reponn kèk kòmantè la kote ke e n ap kontinye avanse ansanm avèk sijè a e donk ki konsekans ki genyen pou moun sa yo ki soti an vi nan ensidan ki te pase Sitadèl Laferrière. Fòk gen moun ki sòti an vi pou ki vin bay rapò a. Men yo menm tou yo pral peye konsekans lan. ki mezi de prekosyon ke moun sa yo menm yo kapab pran, moun ki te soti an vi yo, donk ki gen yon konsekans k ap tann yo? Ki mezi de prekosyon moun sa yo kapab pran? Yo pa selon sa ki di, Padon m ap mande w Jewova, padon m ap mande w padon. Ale fè penitans, ale fè pelerinaj. Dakò? Al fè zèv. Mande padon. Men, kisa ki pelerinaj la? Fò w esplike nou klè. Paske gen moun ki pa konnen. Pelerinaj, ou mache nan plizyè legliz, ou kab sòti Wanament, ou ale Kriswa, ou ale Sen Jan Bosko, ou ale Samankèt la, ou ale nan Notre Dame, ou mache nan tout. Lè w vin nan legliz la, ou fè siy de lakwa, ou lapriyè. Pòt yo ka fèmen, men ou lapriyè kanmenm. Talè, m ta renmen konnen ki vrè rezon ki koz yon moun al sèvi dyab. Al sèvi dyab? Pa anbisyon. Èske w konprann? Tankou vagabon ki di a, granmoun sa toujou ap radote a. Konnen l pa konnen a kiyès l ap pale. Lè demen si Dye ve leve bouch la ap fè l mal, zòrèy la ap fè mal, tèt la ap fè l mal. Se pa zam pou al pran pou al dèyè moun fizye moun. Men se kontwole lang nan bouch ou. Ou pa ka di byen nèg, pa di mal. Èske tankou gen anpil moun k ap fè it sou rezo a, yo fè konprann ke se pran y al pran lakay ougan pou yo kapab fè it sou rezo a pou anpil moun rekonèt yo, donk yo kapab fè kòb sou rezo a, èske se verite? Èske gen youtubè, tiktokè, donk k al lakay bòkò pou yo pran pwen pou yo ka viral? Wi, pou moun rekonèt yo, men elas, anyen pa janm mache pou yo. Men kounye a, ki konsekans ki kache dèyè sa? Non, yo menm yo mèt tann pa yo. Èske ou jwenn jan de ka sa yo deja? A wi. Sa k rele m yo vle fè bòkò, ba yo tèl pwen, ba yo tèl sesi, se lòt bò. A. Non kounye a, m ap pale de tiktokè tankou atis yo ki fin rive a, e donk k ap fè anpil eko nan etchenmay la, nan mond mizikal la, nan mond tiktokè a. Donk, èske ou konn jwenn jan de moun sa yo ki vin kote w pou ba yo pwen pou yo kapab fè anpil it sou rezo a? Non. Men donk si w ta va jwenn yon moun donk ki vin tcheke jan de seremoni sa yo nan men w, donk ou t ap an mezi pou w te kapab fè l? M ta ka fè l. Men m p ap fè l. M te priye pou Ariana. Li monte. Li loreyat. Èske w konprann? Se pou l pran anpil prekosyon. Byen li monte brav. Li pra, byen ke l granmoun tou. Li pa nan nich, li pa nan geto yo. Li pa nan nich anpil bandi, li pa pale ak nèg yo. E l ap sòti sen e sof. Men kounye a, gen youn nan nèg yo, yon enfliyansè ki rele Janmsotba. Donk misye te fè konprann ke Ariana p ap gen vrèman, Ariana se paske li pòv, li tande moute avyon ki fè li t ale. Donk misye te ripòte vrèman, vrèman mal apwopo de Ariana. Donk kòman ou menm ou pran sa antanke doyen? Misye vin wont, li wè sa l te panse e pa sa. Plan te deja trase pou Ariana te loreyat. Plan te deja trase pou Anaya rive. Li chanpyòn wi. Li chanpyòn. E l gen anpil prim. E l ap fè anpil zèv. Èske w konprann? E ni manman l ni papa l, e y ap ba l sekirite 24 sou 24. Lè w pale de sekirite, sekirite kòman? De sekirite ame. Kèlkeswa kote manmzèl parèt, nèg yo p ap kanpe dèyè do l, men a distans y ap kontwole tout moun. Lè w pale de sekirite ame, donk èske se pa rapò a mistik ou e sekirite fizik? Mistikman li granmoun. Èske w konprann? Men gen lòt domèn k ap pale ankò. Ah ok, ok, ok. Men kounye a, e donk, si ke Ariana li menm li, pandan ke li fin chanpyòn nan, li pa fè zèv, donk, kisa k ap rive paske ou di konsa fòk li fè zèv? Non, fòk li kòmanse fè zèv. Ede timoun. Paske tout nèg ki mistik yo, Doyen Robert Etienne fè anpil zèv chak jou. Li fè zèv anpil, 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 anpil. Èske w konprann? Donk, si Ariana fè l kanmenm, manman l ak papa l ap ede l. Èske yon bòkò ka priye e donk pou l priye Bondye, donk èske priyè sa ap reyalize? Èske sa ap pote pwofi? Wi, si l priye ak lafwa. Sa pa vle di paske se bòkò kounye a li pa ka priye Bondye. Pa gon vèsè ki di sa non nan Bib la. Ok, ok. Men konn gen moun ki konn di donk moun nan ka toujou ap fè mal, fè mal, fè mal epi a la dènyè minit li aksepte Jezi epi son de a li sove. Li sove. Sa veridik? Wi. Nonm sou kwa te sove a la dènyè minit. Kote Jezi ki te di, jodi a menm, ou va avèk mwen nan paradi. Ok, ok, donk m panse ke nou fè yon ti bèl etalaj aswè a la, kote ke Mèt Robert Etienne bèl e byen fatige, donk fò l al repoze l. E donk, ki ton dènye mo pou nou non, Mèt Bab, silvouplè? Donk, moun nan k ap mache di, Robert, ou gen moun sa toujou la, l ap radote. Gade monchè, anba kadav, tande nèg. Pa kite m lapriyè pou ou tande aswè a. Priyè pou li? Pa pase, si m fè priyè, ou konn ki jou jodi a ye? Jodi a se jou lèmò. E si m desann foto yo la, m fè priyè a, w ap jwenn a pa w. Ta sanble sa fè w mal wi, bab. Non, ou pa konn moun pa jwe ak moun nan. Èske w konprann? Kontwole lang nan bouch ou, 40 01 50 21, an dirèk.